Diferans ke m ka di ki genyen ant mwen menm avèk lòt manbo yo. Premye bagay ke m ap di, nan yon ane mwen bay bòlèt 3 fwa. Lòt manbo yo sou rezo a, maten, midi e swa, ou rele yo kounya la yo ba w bòlèt, ou rele yo demen se veye yo ba w bòlèt, ou rele yo apredmen yo ba w bòlèt, ou rele yo 50 fwa nan jounen an, ou mande yo si yo gen bòlèt, yo di w wi yo gen bòlèt. Mwen m pa fonksyone konsa. Bòlèt mwen se 3 fwa nan yon ane. Se konsa m fonksyone fanmi m. Ok. Men ou menm kòman w fè bòlèt ou an ki Kisa ki baz fondamantal bòlèt ou an, kontrèman, paske m konn wè gen de moun ki kenbe ze, yo bay 2 grenn ze, yo ekri nan li, yo di se boul bòlèt, y ap bay loto. Gras la mizèrikòd. Mwen m pa fonksyone konsa fanmi m. Mwen menm bòlèt mwen. Pou m bay yon moun bòlèt la, gen bòlèt pèsonèl, gen bòlèt patisipasyon. Bòlèt pèsonèl la li pi chè, bòlèt patisipasyon an li mwens. Gen anpil moun ki toujou chwazi bòlèt pèsonèl la paske bòlèt pèsonèl la, li pou moun nan sèlman. Espri a ki ka bay aksè si l ka bay yon fanmi li oubyen yon zanmi. Men depi espri a pa bay aksè, se sèl moun nan ki pran bòlèt la ki gen aksè pou l jwe l. Epi bòlèt, diferans ki gen ant bòlèt mwen yo, se jan m di w lan, 3 fwa nan yon ane, e pa bagay maten, midi e swa ap pran ze, ekri, fè grimas, fè makak, non m pa fonksyone konsa mwen menm. Sa m ap fè a, m rele espri a, dyab la vini pèsonèlman, li parèt, li bay bòlèt ke l ap bay la. Men e pa mwen menm ki pral parèt pou m di w fanmi m al jwe sa, al jwe sa. Non m pa fonksyone konsa. Men kisa w ka di avèk ansanm de moun k ap plede plenyen pou afè bòlèt sa, moun y ap fè yo pèdi lajan tout lajounen? Ay, mwen sa ke m ka di moun yo, pou yo fè yon ralanti. Paske yo menm tou, si je yo te kale, gen nan bagay yo pa t ap pran. Yo pa ka rete pou yo wè yon moun bay bòlèt maten, l bay bòlèt aswè, l bay bòlèt demen. Epi pou moun yo pran nan sa, monchè fanmi m. Moun yo sipoze konnen bòlèt pa ka bay maten, midi e swa konsa sou rezo. Bòlèt la pa bay konsa. E ban m di w yon bagay. Anfèt, afè malèt lajan, èske se egziste li pa egziste osinon se fason yo ba li an ki pa bon? Bon, malèt lajan egziste. Paske sa pral depan. W ap vini, w ap pran kontra w devan dyab la oubyen si se yon moun ke w ap bay, sa w ap fè a w ap fè l. Espri a li menm l ap ba w kòb l ap ba ou sou tèt moun nan oubyen sou sa w ap fè a. Men w ap vin pran kòb la avèk yon kondisyon. Sa ka rive lè lakou a ap fete, lè gen fèt dyab la, w ap bay bèf. Konsa tou, ou ka annik chwazi peye, ou pa gen anyen a wè depi w fin resevwa malèt kòb ou. Se konsa nou menm nou fonksyone la. Pa gen afè fè grimas, makak tout jounen. Non, nou menm nou pa konsa fanmi m. Nou pa konsa. Men afè kontra bèf lan, kòman li fèt bò isi an? Kontra bèf la. Men kijan li fèt fanmi m. Bèf, lajan pou lajan. E pa sa w ap di? Ok. Ou vini, espri a di w men konbyen kòb w ap bezwen pou depoze pou pran kontra lajan pou lajan. Ou peye kòb ou, menm jou ou vini an ou tou ale avèk kòb ou. W ap mache ak malèt ou, w ap tou ale avèk kòb ou. Pa gen afè ou vini jodi, demen se pou tounen, pa gen bagay konsa. Ou tou ale avèk kòb ou, epi yo ba w kontra w. Lè ou fini, chak ane lè lakou ap fete, w ap gen pou bay yon bèf diran 3 zan. Sa pral depan de kantite kòb ou bay la, li ka diran 7 an tou. Sa pral depan de kantite kòb espri a bay moun nan. Se konsa nou fonksyone. Men èske w pa fè aktivite tab tounant bò isi an? Tab tounant? Nou fè tout bagay sa yo la fanmi m. Nou fè lajan pou lajan. Nou fè eskont. Nou fè beny chans, nou fè beny giyon. Ou menm ki gen yon moun nan prizon, ou menm ki gen moun malad, ou menm mari w, madanm ou kite w. Ou menm ki lòt bò k ap pran child support nan men madanm, nan men whatever jan sa te ka ye an. Depi ke ou disponib, ou kontakte lakou a, w ap jwenn sa ke ou gen bezwen an. Se konsa nou menm nou fonksyone fanmi m. Men anfèt, èske w temwen ke moun yo di gen anpil ougan avèk manbo anlè an ki prezante tèt yo kòm ougan ak manbo ki pa manbo vre k ap manje kòb moun yo? Bon, m ka di w 80 pousan manbo ak bòkò kounye a m vin pa kwè ladan yo. Mwen menm antanke manbo, mwen chwazi di l. Se paske m wè jan ke y ap fonksyone an, m vrèman pa renmen l. Mwen vrèman pa renmen l akoz de yo menm, yon bon ka soufri. E sa fè m pa renmen l fanmi m. Paske gen de kliyan ki di konsa, yo fin voye yon kòb nan lakou. Demen yo di l voye yon kòb ankò. Demen yo di l voye yon kòb, jan yo pa janm jwenn rezilta. Non, mwen bò kote pa m pa konsa cheri a. Nou menm nou rele w, e pa nou rele w non, eskize. Ou vini, ou vin fè travay ou, ok, jan nou te gentan pale avè w la w ap vini, depi nou di w jou w ap vini an w ap mache ak sa w ap gen bezwen an. Pou w resevwa kòb ou, se konsa sa ye. Pa gen afè jodi nou rele w, demen nou rele w pou yon lòt bagay, non. Nou pa nan magouy sa nou menm. Men èske M tande anpil bòkò ap di. Èske si yon kondisyon ka yon lòt ougan osinon manbo ka rale l pou moun nan? Wi. Moun nan te ka pran yon kondisyon yon kote yo pa ba li l, mwen menm manbo Rosalie m chwazi rale l pou li. Depi kondisyon an te monte sou non moun nan. Se konsa wi, depi l te monte sou non moun nan. Se pa kòmsi moun nan vini m pral annik rale l pou li konsa non. Si ou te gentan fè kondisyon w, li monte sou non w, lè ke espri a ap fè leson pou ou, espri a wè kondisyon an te monte sou non w, nou menm n ap gen aksè pou nou rale l pou ou. E ban m di w yon grenn bagay tou. Gen anpil moun ki fè kondisyon yo ka yon bòkò, ka yon manbo, yo pa jwenn li. Se pa bay espri a pa bay kòb la non. Gen moun ki vòlè l. Yo pran l, yo fè afè pa yo ansanm avè l. Men to ou ta, y ap fini pa jije ansanm avèk espri a. Se konsa sa ye fanmi m. Alò ou menm ou di ou fè bòlèt men ou pa fè l menm jan a tout moun. Non, mwen m pa fè l menm jan a tout moun. Mwen m fè bòlèt 3 fwa nan yon ane fanmi m. 3 fwa nan yon ane. Se konsa. A djab ou sèvi osinon a ginen? M sèvi a ginen, m sèvi avèk djab. Paske ou konnen ginen an li menm li mache on pa devan, on pa dèyè. Djab la li menm lè l ap travay 24 è de tan travay ou sipoze rezoud. Ok. E anfèt e Ki modèl travay ou fè a distans nan tout travay w ap di yo la? Mwen m fè tout travay a distans fanmi m. Whatever kote ou te ka ye an, kenpòt travay ou te ka gen bezwen an, kenpòt travay ki egziste nan mond lan, depi travay la egziste nan mond lan, mwen menm Manbo Rosalie m ka fè l. Ok, ok. Chak ki mwa ou fete bò isi an? Mwen menm m fete chak 29 janvye fanmi m. Poukisa lòt bòkè yo fete an desanm ou menm se an janvye? Sa e kondisyon dyab la. Mwen menm m sèvi avèk mèt gwo wòch, men li la. Mèt gwo wòch se avè l ke m sèvi, depi l di travay li men lè pou l fèt la, se lè a pou l fèt. Konsa tou avan 29 lan la, si w wè l rete l mande pou yo fè yon bagay pou li, ou pa ka pa fè l. Si w pa fè l, se mwen menm k ap wè l. Èske w konprann? Se konsa n fonksyone. E pratikman ou gen anpil tan sou pwen sa? Anpil tan. Se manman m ki te manbo, manman m mouri, li kite pwen an nan men m. Tout bagay yo ret nan men m. M gen prè de 8 an depi m ap travay nan manbo. Mwen m pa manbo foulay, m pa manbo TikTok. On moun pa ka di konsa ke l konn wè je manbo Rosalie sou TikTok ap bay bòlèt, ap di fè sa, fè sa. Si yon moun konn wè je manbo Rosalie sou TikTok ap di l ap bay bòlèt maten, midi e swa, moun sa a l ap jwenn 300 dola ameriken nan men manbo Rosalie. Depi l ka pwouve m kote ke yon jou nan lavi m te parèt m te di, m ap bay bòlèt, m ap fè, m ap bay kontra sa, m ap bay kontra sa. Depi yon moun nan ka pwouve m sa, li gen 300 dola nan men manbo Rosalie. Ki nimewo telefòn yo ka kontakte w? Pou moun nan kontakte m, l ap kontakte m nan 46 52 58 78. Plis 509 46 52 58 78. Nimewo manbo Rosalie. Si w rele manbo a, nou menm nou tèlman pa nan foulay, si w ou rele manbo a, ou wè w pa jwenn li, konnen e pa manbo a. E sa fè depi w ap rele tou bay apèl videyo. Depi w wè w bay apèl videyo, moun nan pa ka, paske gen anpil moun ki pran nan fo kont konsa. Gen moun nan la, ou fin fè videyo, l ale l pran l. L anrejistre l, lè w rele li mete yon lòt telefòn ap pale kòmsi se ou menm. Ok, e chanm sa ankò manbo, ki chanm li ye? Bon, sa e chanm blan an. Ok. Chanm lwa blan an. Alò se nan, lè w di w rele moun nan tap tounant lan? E la nou fè tout bagay sa yo. Lòt chanm nan se la nou fè sakrifis, e la nou fè tout bagay, ou konnen chanm wouj lan, sa e chanm blan. Ou wè, la m gon kondisyon pou m voye ale ba yon moun lòt bò. Yon kondisyon. Ou konnen, m pa twò renmen moutre kondisyon moun nan. Etan done ke tou m p ap site non moun nan. Rezon fè m p ap site non moun nan. Ou ka fin di non moun nan la epi gon moun k al veye l pi devan. Li vin konnen l genyen, l ale, li kenbe l, li pran sa ke l genyen. E sa fè m p ap site non moun nan. Men moun nan li menm l ap gentan konn kiyès. Men li la. Sa se kondisyon m pral voye ale ba yon moun. Ou wè l byen, gason m? Yon kondisyon m pral voye ale ba yon moun lòt bò. Oke? E konsa nou menm nou fonksyone la fanmi m. Men espri sa a sèvi a chanpay, mwen chanpay la. Wi, li sèvi chanpay, epi kola, kola koulè yo. E avèk sa yo li sèvi. Pi toujou ba l pafen l, poud li, tout afè l nèt, se konsa, men ni. Ou gen yo la, se sa yo. E konsa nou menm nou fonksyone la, gason. Lè ba nimewo ankò, manbo. Nimewo a se 46 52 58 78. Se Manbo Rosalie. Manbo Rosalie. Apèl videyo pou tout moun k ap kontakte lakou a pou wè se avèk manbo a w ap pale espesyalman. Paske nou menm sa fè nou di nou menm no foulay pa bò isit.